Bonjou, bonjou, fanatik yo, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm maten an. E yè, nou te arive bay yon twazyèm lo nan 52, dezyèm lo nan Florida, 52. E maten an, aswè nou pa t fè anyen. Men si nou te kontinye nan menm liy nan, nou t ap bay. Ebyen, fanatik yo, sa nou pote pou maten an la, e jodi samdi 27, 27 la, 2024, setyèm mwa. Ok, fanatik yo, sa nou pote pou ou, se premye boul la, se te 27. Premye chif, 27, nou pote pou ou maten an. Dezyèm pozisyon, se 26. Pa poze m kesyon pou 26, 26 la pi rèd. Twazyèm nan, se 46. Katriyèm, se 15. Senkyèm, se 29. Kisa nou pral frape? N ap frape 27. N ap frape 29. N ap frape 15. E boul pè, kisa n ap pran ladan? N ap pran 77. N ap met lajan nan 77, epi n ap pran 66, n ap boukannen 66 pami lafoul, epi n ap domaje 88. Genyen 3 boul ki mechan jodi a. Se 27, 4, wi, 27, 86, non, 88, 46, 27, 77, 88. Se boul sa yo ki pi move maten an. Ebyen fanatik yo, pa bliye pase abòne avè nou. Mwen wè paj la ap monte wi la. Ap monte grenn pa grenn. E fanatik yo, sa m ap di nou, silvouplè, lè nou gade videyo yo, pataje, kite yon kòmantè. Epi tou, lè nou fin kite kòmantè a, bay yon moun, nou pataje l ak yon moun. Epi tou, silvouplè, e pa senp abòne sèlman, jis depi w abòne, kite yon kòmantè tou. Ebyen, mèsi fanatik yo. E kè nimewo sa yo ap pral fè nimewo chans nou e abondans pou yon bòn pwosperite pou nou. Mèsi.